Hi guys! Byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl pa w la ki se Lelen's Choice. Nan videyo jodi an, m vin pataje ansanm avèk nou videyo sa ke n ap gade la ki se yon videyo ke nou menm k ap swiv mwen lontan sou paj lan, ki toujou ap poze m de kesyon lè ke nou wè m pote yon tretman cheve pou nou. Nou toujou ap di, oh, mwen wè cheve w vrèman pwofite, mwen wè yo grandi, mwen wè yo bèl, m ta renmen konn ki jan de tretman ke ou itilize. Ebyen fanmi, sa fè dèzane ke m pa t janm di nou egzakteman ke m ap pote tretman sa pou nou. M toujou montre nou kòman pou nou fè plizyè tretman diferan. Men, gen yon tretman ke mwen menm mwen t ap itilize, m te vle eseye l pandan dèzane avan ke mwen prezante nou li. Ebyen, jodi an, se videyo sa ke m pote pou nou. Ou menm ki sou paj la ansanm avèk nou trè lontan, ou vrèman konnen kisa ke m ap pale a. Sa fè lontan ke nou pa janm poste yon videyo sou paj Lelen's Choice lan. Ebyen, ban m di w jodi an, se jou an pou nou vin poste videyo sa pou ou, pou w kapab wè sekrè cheve Lelen's Choice. Sa ki koz cheve Lelen's Choice rive nan pwen sa, nan nivo sa ke l ye jodi an. Ebyen fanmi, se pa lòt bagay ke ti lwil sa ke n ap gade a la. Ok? So, lwil sa se yon lwil pandan dèzane ke mwen menm mwen prepare avèk de men m. Ok? Avèk fòs ak kouraj, konesans ke Bondye ban mwen, m fè anpil rechèch pou m konnen kijan pou m trete cheve m, kijan pou m jere cheve m, pou yo sispann kase, menm jan ke m toujou di nou an, men pou yo grandi de preferans. So, lwil sa se yon lwil kote ke mwen vin prezante nou. Si n ap gade la, n ap wè, li gen dwa pa fasil pou wè non an. Non an se Beauté Cheveux Naturel. M gen pou m poste l pou nou, pou nou kapab wè l. Si pa egzanp ou menm, ou gen cheve w k ap plede kase toutan, ou genyen cheve w ou wè ki fè chit, ou pa konn kisa pou fè. Lwil sa se yon lwil ki trè pwisan pa rapò avèk de engredyan natirèl ke m mete ladan l, li trè trè bon pou kapab ede cheve w evite kase. Olye ke yo kase, y ap grandi de preferans. E nou kapab wè sou pa m yo, paske m sou paj lan la toutan m te konn ap poste videyo cheve ansanm avèk nou, nou wè vrèman egzakteman kijan cheve m te ye. Cheve m pa t konsa. Ok, li pa t konsa. Men n ap gade la, n ap wè, gen yon gran diferans, mezanmi. Gen yon gran diferans nan cheve m. So, ou menm ki genyen pwoblèm cheve w ap fè chit, pa gen pwoblèm fanmi. Nou wè jan ke yo klere? Pa gen lòt bagay ke ti lwil lan non. Lwil sa ke n ap gade la, se li menm ke mwen menm mwen itilize. M pa itilize krèm, losyon, anyen nan cheve m. Mwen jis itilize lwil sa ki se lwil bote cheve natirèl. Ou menm ki ta renmen gen yon ti boutèy lwil konsa, nou pa gen pwoblèm ditou. Kijan w ka fè jwenn li? Ou prale nan www.botechevenatirel.com, ok? Ou p ap ekri yo an fransè ditou, ekri l jan ke w te k ap pwononse l oubyen ekri l an kreyòl, san aksan egi, san anyen. www.botechevenatirel.com. N ap mete l sou ekran pou ou, pou w kapab wè egzakteman kote ke w kapab jwenn lwil sa. Depi ou monte sou sit lan, ou kapab wè egzakteman kijan ke ou menm ou pral fè achte lwil pa w la. Lwil sa li trè trè bon pou kapab ede cheve w evite yo kase. Li trè trè bon pou kapab fè cheve w fò, li vrèman bon pou kapab fè cheve w vrèman briye, evite yo kase jan ke mwen di an, paske mwen menm bi pa m se evite cheve m kase. Paske lè cheve w evite kase, li trè fasil pou grandi cheve w. Epi anplis, lè ke w deside grandi cheve w, ase foure peny anndan cheve nou pou n ap redi l desann. Sa se youn nan bagay ki vrèman rann cheve nou kase san rezon. Nenpòt moun ka grandi cheve l, men sa pral depan ki swen ke w bay cheve w, ki abitid ke w pran pou trete cheve w, pou jere l. So n ap tann ou menm k ap gade videyo sa e k ap mande nou depi byen lontan, èske nou toujou vann lwil pou kapab grandi cheve? Ebyen nou pare, nou prè, ok? So, se moman an kounye an la, nou pote lwil lan ba ou, ou menm, devwa pa w, se pou w achte l epi eseye l, epi pa ezite. Lè ke w fin achte l ou eseye l, tounen sou paj la ankò ki se www.botechevenatirel.com pou w kapab vin bay avi pa w. Paske avi pa w, li konte tou.